Hey there! Hey there! Hey, you there! Men preskripsyon an, men medikaman an, mwen retounen ak yon lòt dòz pou ou, vin pran dòz pa w la. Videyo jodi a, guys, se yon videyo winter haul. Se yon videyo kote m ap mezire rad li ye, ok? So, pou Black Friday la, mwen te oblije al achte kèk bagay pou fredi a. N ap ouvri yo ansanm avè m, m ap mezire yo, m ap montre nou. Nou pral mezire rad ansanm. Let's go! Let's get the box. You wanna help me carry the box? Yeah. Ooh. Men box la! Leve box la anlè. Ok. So, men yo. Sa se rad ke mwen achte yo, guys. Now, did they have these? Now, we have coats. We have coats. Wow, how you know it's a coat? Shoes. Well, that's definitely a shoes. It's in a box. After we have coat again. These. Men yo, men yo, men yo, men yo. Okay, okay, okay. All right, you know what? Let's just do this. Woo! Ah! You're gonna be long. Let's go open it. Okay, let's go open it. Let's start with the big ones. Nou kòmanse avèk sa ki gwo anpil yo, okay? Wow, my pants! Ooh, come on, let me see. Come over here. A pants. It's more like a leggings, guys. Mwen achte sa pou ti bebe m nan. Pou, nan ti bebe. Pou nyès mwen pou fredi a. Paske fredi sa, guys, like, fò mete bagay anba rad yo. Sa se yon bagay pou anba rad li ki pou keep li warm. Like a leggings. It's like a leggings, a warm leggings. Let's open this one first. Actually, I wanna open that one first. Okay, so. I did it! You have to wear it. Try to wear it. So this is my, that's a coat. Okay, I Mwen tèlman renmen wè lè moun ap mete gwo coat yo, lè fredi. I love that. Mwen renmen stil sa anpil. So, m oblije al achte youn. You guys see it? Vrèman long. Ooh. Li pa gen pòch. M te vle pou l gen pòch. Paske, anyway, li pa gen pòch. Men pou lè men m frèt, m te vle pou m mete men m nan pòch mwen. Lè li frèt, paske deyò ap frèt anpil. Men li gen, men m achte yon gan. Ok. Gan, yo montre m ke se yon gan ki fè men w cho. E kòmsi yo montre w li gen yon dife ladan l. E lè m mete l, anyen menm. But li sanble ke l ka fè men m cho, wi, but e pa lè l fè nèj. M pa kwè se lè l fè nèj. Paske nèj m te pran la avan yè a, m pa kwè sa ap ka ede m. But m achte youn tou. Ooh. Ooh. Ok, what's next? Wouch, sexy m nan. Sexy al mete rad la nan chanm nan, l retounen. Ok, let me see, let me see. Ok, ok. Alright, fò n monte sa a pi plis. Monte sa a pi plis. Wait, leve pye w. Leve pye w pou monte sa a pi plis. There you go. Oh, guys, li vrèman epè. Twal la bon anpil, twal la epè. So, m kwè twal sa a byen kenbe cho pou li. Then they have another one side. Li kenbe cho a, ok? So, ok, let me see. Bon m pote w pou yo ka wè. Ah! Li gen fòs, se kote l ye la. Alright, good one. Okay. So go ahead. You wanna, what's the next one? This something. Ooh, that's another legging. You know this called leggings? This is so a coat. It's a white one. Ooh, for the cold. See that, guys? Sa se skirt ou ka mete tou lè w bezwen fè stil. Okay? So, there it is. So, sa a prèske menm koulè avè l, so w pa ka tèlman wè l. But it's a skirt. Li gen twal fredi. Ooh, twal la bon. Oh, you see? Li menm koulè avèk sa. Sa ke w pa ka tèlman wè li jan li parèt sou mwen. So, there it is. Sa la, ou byen mete l avèk leggings ki deja sou mwen. And some boots with a nice coat. Pa coat sa, m pa kwè coat sa ansanm avè l. So it probably will have to be a black coat. She got the white one. Come, let me see. Let me see. You have to put them all the way up. Let me help you. You have to, like, it's so tight on her. Li tèlman sere l. E l sipoze sere l paske. Wait, you have to jump. Jump while I hold it up. Jump. Jump. Jump again. Jump again. One more time. Okay. All right. Okay. That's enough jumping before you break my nails. Okay. Oh, sa sere l. Lòt la, ou genlè mete l devan dèyè. Kisa ki devan, kisa ki dèyè? M pa konnen non. I don't know sa k devan, sa k dèyè. Ou wè m gen gwo timoun, l al mete rad li pou kont li. Oh, sa pi sere. M pa kwè l ap ka mete sa. Sa sere anpil. E se menm size m te pran pou yo toulede. M ap mete zong ankò. Oh my gosh! Zong se pwoblèm. Ap wap fè lòt bagay pandan w poko ap tann mwen. You have to wait for me. Men sak di w sa a se pou ou li ye. Wow. Wait, stand up. Bouke. This. Look. That's better. Look. Whew. Oh guys, gade travay mwen. I'm tired. Okay, so this one, So my it's a scarf. This. You have to show the people it's a scarf. It's a scarf. Se yon scarf avèk yon hoodie. You're just gonna drop it on the floor. So, my baby got a scarf. Lè mwen soti deyò a, guys, avèk fredi a. Mwen fredi a vrèman, vrèman ap bat li. So, pou l ka fè yon ti stil, m achte yon scarf pou li. It's a set. Actually, mwen kwè se li ki te chwazi l. You're the one who chose this, remember? Come. Gade jwe li. Gade koze. Mwen pa fè anyen serye, non. Anyen serye, non. Ready? Not ready. You got yourself a scarf. And then, gan yo. The matching set. See, put the gloves on. Here. Men travay pou fè. Mete yo on. Thank you. Okay, what's next for me? What's next for me is This one. This. Nou eseye sa. M kwè sa se yon lòt coat li ye. Ooh, baby, baby. Ah. Nou jwenn Just out now. yon lòt coat. Oh my God. Coat sa, guys. M panse 20 fwa avan m pran. Lè m gade m di, m bezwen yon coat ki parèt yon koulè blan oubyen beige. So, vire, tounen, vire, tounen. Ah, pa ou, m di m ap pran. M di m ap pran. Give it to me. How do you like it? Èske nou renmen? Yep. Pral fè stil deyò a. Sa, sanble li kenbe plis cho ke premye sa m te mete a, which is great. That's awesome. So, m gentan montre nou de coat avèk yon skirt, yon jupe. Ok, what's next? What's next? I fit on this one. M retire coat la. Uh-uh, no, that's not a game. You didn't come to play the game. Yo, timoun toujou sou jwèt, wi. Tout sa yo fè se jwèt. E sa k fè yon pakèt fwa, paran pa ka kapab ansanm avè yo. Imajine ou nan stress. W ap eseye konnen ke ki... Stop. I mean it. W ap eseye panse ki bil pou peye. Kisa pou oblije pa fè pou ka peye bil ou. Epi timoun nan la se... Sa vrèman ka enève ou. Pa gen de paran ki pa ka deal ansanm avè yo. Men sa mwen m ap plis aprann ansanm avè l se pasyans. Pasyans.